Hehe! Si nou pè zen, rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen! Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, ou pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Vin chèche l paske telefòn li kraze, li bezwen achte yon lòt telefòn. Mwen di m ap kond, lè m vwayaje m toujou ap kondwi, mwen di pandan m vin Florida la m p ap fè anpil tan, m plis pran Uber, m p ap nan zen kondwi, m pa gen machin ansanm avè m. Li di m anben si se pou sa l ap vin jwenn mwen. M voye adrès otèl mwen ba li, menm jou ke l vini an, menm jou nou te wè l fè live lan. Li vini nan otèl mwen, lè l vini, li di m l ap vini, l fè nenpòt inèdtan l pa janm vini. Mwen m panse l pa t ap vin ankò. Nya la m ap prepare m pou m al fè live. Epi tande m tande pòt la frape blo blo blo. Nya lè m ouvè m wè se li. Kounya la li di m, sa w ta pral fè la telefòn mwen te tou nan men m di a live m ta pral fè wi. Li di an moute live non. M di non m p ap moute live paske w la moun Facebook pral pale kaka. Li di l pa give a fuck. Li pran telefòn nan l start live li. Dayè nou pa t wè live te kòmanse se mwen ki kòmanse m di men tèl moun ki la se li ki kòmanse live li. N ap fè katèl, l ap fè bòz, l ap di konsa pral gen pral gen krèy, pral gen krèy. Nou menm ki ayisyen nou bezwen wè sa k pral fèt si 2 gason di pral gen krèy nou ap share live la, moun ap moute 4000 moun, 5000 moun, vakabon an pa janm gen tout moun sa yo, vakabon an etone de kantite moun k ap gade l la, li vin ap fè bòz, li pa vle fèmen live lan. Fò ta di nou panse m s on ti koko santi k pa gen lapawòl oubyen m pa gen kòb pou m pran avoka, m wè n ap rele ti gason an de kote sa k ap bay prensip, m wè Marisena moute l ap pale, l ap fè konnen ti gason ka rele m nan kot. Kòman moun rele moun nan kot? 5, 0. M ta renmen konn kòman moun rele moun nan kot. M te tande kòman mesye Reginald Calvin moute ap pale fatra, ap pale m tande gen gen plan, gen sesi si ti gason vle chanje may li. Ki te mele tou bouda m, ki te mele anndan tou bouda santi m nan ti gason chanje may li. Èske m te voye rele moun vin antre anndan chanm otèl mwen? Èske m te di moun mwen te bezwen fè bòz? Paske mwen m gen ton bòz pou tèt pa m. Piga kenn kalanbè santi panse l ka pale ansanm avè m. Lè w wè m pa moute vin sou Facebook pou m vin pale ansanm avè nou pou nou panse m pè oubyen nou panse m gen bagay m ap regle. M gen koko santi mwen chita anndan lakay mwen m ap lave, mwen gen machandiz mwen m ap prepare pou m al brase, pou m al fè degouden. M gen 6 kouzin ann Ayiti. Lè m ap, lè m fin vann pou m pran monnen an pou m separe l ansanm avè l paske mwen m s on masisi k panse a fanmi mwen menm. M s on masisi, m gen fanmi se mwen k manje, se mwen k bwè. Piga kenn kalanbè panse l ka pale ansanm avè m oubyen si m pa reponn, ou panse w ka pale ansanm avè m. Paske lè w wè m pa reponn, pa panse m pa ka reponn. Paske m di nou sa, mwen m pa bezwen pèsòn pou se pa gen, m pa gen, ti zen bòz tankou m tande Reginald ap di pa kite bòz, Marisena tou, pa kite bòz fè w fè nenpòt bagay. M pa t ap fè bòz a ti gason, se ti gason an ki t ap fè bòz. M pa bezwen bòz pou m gen 400 moun, pou m gen 4000 moun. Dayè mwen lè m ap fè live, lè m ap fè ti reklam mwen m pa vin fè zen, m gen 300 moun mwen sifi avè l. M santi m alèz ansanm avè l. Pa fè m kaka sou Facebook paske lè m kaka, kaka m santi e m kaka dyare. Sa vle di dlo kaka m ap simaye dans le monde entier. Paske mwen dèfwa lè m pran sant koko m se lave m lave l. 5, 0, 9, 4. Lè m pran sant koko m se dlo m chèche m lave anndan tou koko m mwen bay koko m yon bon odè. Atansyon! Atansyon, paske jan w wè n ap fè kaka son san k ap koule nan venn mwen, m p ap asepte kenn ti koko kaka ki pa konn anyen. M tande gen moun k ap di swa mwen fè ti gason mal, mwen souse pou li, m se si, m se sa, m se lòt bò. Atansyon lè n ap pale, paske jan w wè nou gen djòl nou, nou ka moute live nou, nou pale a, mwen m pa pè pèsonn. M pa pè pèsonn. Bondye ap tande m pa gon moun mwen pè. Pa pè pèsonn, ou te mèt te gran se sou te a, m pa pè pèsonn. Pa foure dwèt nan bouda m, aprè sa na di masisi trèt, masisi ipokrit. Atansyon pa foure dwèt nan bouda m. Paske n ap di masisi trèt, masisi ipokrit, men nou bliye si n te fout masisi a dwèt. Atansyon. Tande zen kout ap pale fò ta di pou yo fè m pè. Kiyès ki pral pè a mwen Mendel Tolema? Videyo a sou Facebook m p ap efase l. Paske ayisyen se trèt yo ye, demen si Dye vle m ka efase l aprè sa e tande m tande zen kout. Mwen menm pou m ka gouye anba nou. E m t ap manje nou tou. Nou konnen m trè byen. Mwen Mendel Toulimen pitit Jean François Innocent nan laplèn pa gen kenn ti koko kaka ki ka ban m presyon mwen menm ki ka fè m pa mache jan m vle mache ki ka fè m pa pale jan m vle pale. A mwa m etwal briyant bon ougan ka briye dan tout lemond antye lwa m yo ban m kay yo ban m machin yo fè byen pou mwen. Sa se bagay paw sou son vye malerèz kap manje kaka, kap fè kaka. Men mwen pa gen moun ki ka banm presyon, pa gen moun ki ka pale avèm, pa gen moun ki ka banm anana pou sizàn. Paske lè nou wè m pa moute sou Facebook vin pale, m te vle bòz la fre pou m kouvri ti gason an. Men yo mete m sou liy, m ap tande bon moun, m ap tande de seri de moun k ap pale a ti gason k ap di pou rele m nan kot. M ap tande moun k ap fè live, k ap bay konsèy pou ti gason an rele nan kot. Rele nan kot ki kote? Ki bò? Se bozè m ye, m fimen, m bwè kleren. Nou te wè m paranòy? M tande fè konnen se mwen k ba l dwòg. M vann dwòg, e machann dwòg mwen ye. Nou wè m konn vann dwòg? Nou wè m t ap bwè oubyen nou wè m te konn, nou wè m te gen boutèy kleren chawony nan men m? Se zozo m konn pran wi. Èske nou wè m t ap vann dwòg oubyen ti gason te di w li te konn chita ap fimen bòz ansanm avè m oubyen m konn chita ap pran krak ansanm avè l? Kounye a anpil nan nou n ap fè ti pil gwo pil, n ap fè kaka, nou panse nou pral fè m pè. Mwen Mendel tou limen. Heheheheh! Ala de twal kaka! Nou t ap ri m. Anlè nou wè m pa moute nou panse n ap kreye plan an. Epi tou m nan on kalanbè santi, on ti sida koko santi mat klòt. Ahh sè Rose ki te rele m tande yo jwenn jistis yo karma sak karma genlè nou pa konn sak rele karma Bon ti dlo pou emosyon nou pa konn sak rele karma a kot sak karma a moun kap fè bòz kounya m tande yo s karma Mendel te di Tracy te mwen k te di Tracy te konyen a mari avèk papa l avèk bòpè l ou kwè se nou k te vin a dosye nou sou Facebook e moun Orlando m ye e New York wi m abite m pa rete Orlando paske moun tankou m pa ta ka rete Orlando Orlando twò raz pou m rete se New York m abite m rete nan pi gwo eta nan Etazini an se New York I live in New York honey m pa rete Orlando I live in New York sweetheart m rete kote k pi chè lan. Eske moun New York mwen ye? Eske se moun New York mwen ye? Men m di moun New York, eske se moun Orlando m ye? M son gran fanm New York. Yes. Nou fin fè kaka nou nan Orlando, nou met kaka nou deyò, nou si tèlman fè kaka Bondye ouvè je pèp la. Kounye yon madivinèz koko santi rele nan live ap fè kaka. M tande nou jwenn jistis nou se karma sa ki karma k gen la mwen pran prizon yo arete m e bon zen la de twal kaka oh oh nou branche move moun paske mwen m di nou sa pa gen moun ki ka fè m pè mwen menm pa gen moun ki ka fè m pè pa gen moun k ap vin fè m vin joure san lè joure m pa rive. Mwen di nou sa, I'm all about business sou Facebook. Dayè aprè tout kaka k pale la, m di nou sa, m ap sipòte Florence, m p ap sipòte kenn kalanbè k sou kote Florence. Boulangyèt manman tout kalanbè k sou kote Florence, mwen m ap sipòte Florence. Lè Florence gen yon pwogram, mwen vin sipòte, m vin chante, m vin sal koko m, m vin ponmen zèl mwen, mwen fè lajan, mwen met kò m deyò. M p ap viv pou moun mwen menm. Paske m pa moun ki konn rele moun fè m kado 100 dola pou m peye bil mwen. M achte kay mwen sou do koko m. Aktyèlman la, mari m fèk siyen yon chèk ban mwen. Nan yon ti akawont pèsonèl manman l lyen dwa ladan l, li ban m 21 mil dola pou m al met sou akawont mwen pou m peye tout ti pasi pala mwen gen pou m peye paske m gen yon two family house m ap achte. M al peye abrezo, m al peye fè enspeksyon nan kay la pou m peye avoka pou m fè tout bagay. Pa gen moun ki ka ban m anana pou sizàn mwen menm. Pa gen kenn koko kaka k ka ban m anana pou sizàn. Talè la m pral labank se 21 mil dola m pral mete sou kanè m, sou akawont mwen. Paske mwen pa gen kenn kalanbè lè m bezwen 200 dola. Se nòmal si yon moun ap fè yon pwogram ou bezwen m ladan l w ap depanse. Paske m se yon atis. M se yon atis Facebook. Ou ka atis, ou chante, ou danse, ou fè tout sa w vle fè. Mwen m se yon atis Facebook ki konn di kaka, k bay plezi, k ap fè kè moun kontan. Paske pa gen yon kote m rive pou moun pa gad figi m pou yo pa di, oh sa se ta Ti Mendel. Yes, mwen se yon atis, mwen se yon figi piblik. Epi tou m ap fè konnen, moun k ap fè konnen m swa m di oubyen entèl di m p ap Ayiti, m pa di bagay konsa. Paske mwen menm mwen touche pou m al Ayiti, pou m al vann, pou m al fè komès mwen, pou m bay yon ti pèfòmans nan pop-up shop Blondy ap fè a. Mwen touche pou m nan grand opening Florence ap fè 30 oktòb. 3 oktòb m ap Ayiti, 30 oktòb m ap Miami. Se biznis m ap fè. Paske mwen menm lè w wè m pa ka peye bil mwen, nou p ap, lè m pèdi kay mwen an se nou menm ki pral poste pou mwen pou nou pale m mal. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w. M pa bezwen kenn kalanbè vin di m sa pou m fè, vin di m sa pou m pa fè. Paske mwen menm gen de se de kalanbè ki gen foli gran fanm ki di yo gran fanm, menm pwomosyon yo pa ka peye. Yo pa ka peye pwomosyon. Alevwa yo ta ban m kòb paske mwen mortgage mwen se 3000 dola li ye, li pa 3000 ti wòch. Machin mari m ap woule a se 1250 dola m peye le mwa pou Mercedes Benz l ap woule a. Se yon Mercedes Benz 90 mil dola mari m ap woule. Mwen menm m ap woule yon Jeep Wrangler anba langyèt mwen. Asirans 2 machin mwen yo se 1025 dola full coverage. Paske m abite New York. Pa vin ban m anana pou Sizàn, pa vin di m sa pou m fè paske m pa ret a moun mwen menm. E m gen fanmi sou po do m. Se moun lò m ap antre Ayiti pou m ap fè, pou m ap fè lis lajan pou m pote pou fanmi m. Paske m s on moun ki panse a fanmi m. Paske mwen s on masisi, lè bouda m ap bay dlo santi s on fanmi ki pral kanpe avè m, ki pral tire daypè sou mwen, chanje daypè. M p ap jwenn kenn zanmi. Moun k ap rele m, moun k ap rele m nan boul langyèt manman w sispann rele m. Paske si w rele yon moun yon premye fwa w pa jwenn moun nan, w pa sipoze rele moun nan nenpòt 50 fwa m pral bloke w boul langyèt manman w 3 fwa pa jou sispann rele telefòn mwen paske m pa t gen kenn kalanbè k t achte telefòn pou mwen. Ou konprann sa m vle di w? Piga kenn moun ban m anana pou Sizàn. Paske Facebook la la se lajan moun ap bwase. Florence ap bwase lajan, Blondy ap bwase lajan. Piga kenn moun vin ban m anana pou Sizàn. Epi tou m santi Reginald Calvaire trè frekan pou l ap di m sa pou m fè paske m pa ret ansanm avè w. Paske lè w potko antre nan kan pa t gen moun ki te di w sa pou fè. Pa vin di m sa pou m fè. Boul langyèt manman w. Pa piga kenn kalanbè santi di m sa pou m fè. M pa vle pale avè nou paske m renmen Florence, pa foure dwèt nan bouda m. Paske jan w wè nou gen san k ap mache nan san nou an, m gen san k ap mache nan san m tou. Dèfwa lè m pran sant koko m, m pa soufle, m pa fè van. M chèche dlo m lave tou bouda m. Afè pou Reginald Calvaire ap vin di yo nan 2 jou te kay entèl, 3 jou al nan entèvyou, m al nan entèvyou m vle. Florence pa asepte lap relem nan telefòn lap di ata ti Mendel m pa renmen tèl bagay non nap gade kòman nou ka ranje sa men piga kenn moun vin dim sa poum fè on moun ou pa renmen sak fèt la tou ou sipoze relem map diw ah cheri wèm sou Facebook la la se bwase map bwase wi paske fòm peye bil mwen m pap travay map travay a tèt mwen. Men piga kenn moun vin di m sa pou m fè. Piga kenn moun ap pase sou kote, yo pa ka di l klè kon dlo koko e aprè sa y ap ouvè ling pou moun ap vin pale fatra. Paske mwen moun pa peye bil mwen paske se yon pil pòv malerèz moun k ap pale m mal yo ye. M posede kay, m posede 2 machin. E m gen kote pou m prete, m gen kote pou m lwe, m gen kote pou m fè kado. Piga kenn moun pale ansanm avè m paske mwen m pa ret a pèsòn mwen menm. M pa ret ak pèsòn. On moun w ap fè on pwogram ou mete m ladann ou wè m ka mennen moun, m ka vin met plezi m fè moun griyen dan yo, w ap peye m. 5, 0. W ap peye m epitou m ap regle tout bagay. Piga kenn moun panse yo ka sesi, yo ka sela, yo ka selòt bò ap pase sou kote, ap vin fè tout moun granmoun. Reginald Calvert antre nan kan, pa t gen moun ki te di l antre nan kan. L chwazi antre nan kan, l antre nan kan. Paske kan bon pou li. E Reginald Calvert antre nan kan, se paske li nan kont ansanm a Blondy k fè l antre nan kan. Mwen menm fake moun sa yo, mwen menm fò nou pridan ansanm avè yo. Nou toujou ap di masisi trèt, gen de se de moun se yo pou nou pridan ansanm avè yo. Lè w ap gade gwo madanm, gwo manman oubyen gwo madanm kòman l rele a. Gwo madanm s on moun ki te konn ap joure Florence menm chèl gwo madanm te konn ap joure. Ralph li te menm t al jwe nan ti nan ti feyton Ralph t ap fè. Gwo madanm t ap jwe nan ti feyton Ralph t ap fè a. Yo fout li deyò e lè sa l rantre kò l nan bouda Florence. Gwo madanm s on Flo Nation li ye. Kounya m pral reponn gwo madanm. M t ap.